Mo sa a genyen de sans entèlijan. Èske nou konprann li? Yo di entèlijan, w ap pale yon moun ki lekòl, entèlijan. Men gen yon lòt fason wi kreyòl la konn di menm mo a wi. Li konn di entèlijan! Ou wè? Kreyòl nou an, se yon bèl lang li ye, men nou neglije l. Donk malerezman. Men n ap gade tou, genlè politisyen nou yo, genlè, nou, alò, nou pa ka pèmèt nou, alò, rayi chen, di dan n blan, politisyen nou yo, yo genyen de sans la. Entèlijan epi entèlijan! Se alon bèl lang, mesye. Kreyòl la, se yon bèl lang li ye. Lòt la te di sa, epi nou pa ba l enpòtans. E petèt nou gen dwa pa dakò tou, men kreyòl la, se yon bèl lang ke l ye.